Commissaire Muscadin qui est avec nous en ligne pour quelques précisions. Komisè, anpil moun Okay ap viv sou presyon à la suite de kèk menas ki ta fè kwè ke bandi ap aranje yo pou yo pran kontwòl zòn sa a. Nou konnen ke, anfèt, anpil moun rekonèt travay ki fèt o nivo de Miragwàn. Kisa enfòmasyon sa yo di w ou menm lè w aprann ke gen de bandi k ap eseye fofile kò yo pou anvayi, pou pran kontwòl Gran Sid la, à partir de la ville des Cayes? Bonjour komisè, bienvenue. Bonjour Wendel, bonjour Haïti, bonjour le monde. E se yon plezi pou m avèk nou maten an. A ce qui a trait avèk rimè k ap kouri, nèg a zam, bandi, asasen vle pran depatman Sid la, c'est faux et archi faux. Ke se divèsyon sikolojik kèlke vakabon ap fè mwayennan pou mete tansyon o sen de la popilasyon. Ok? E nou pa pè pou sa, nou prepare a tout evantyèl atak. Si demen maten yo ta di nou gen 20, 30, 40 nèg ki deside atake le Sid, e gras a Dye, ekip pa m nan, ekip Daniel Compère la, ki se direktè lapolis Nip lan, komisè Eliott, komisè Guy Mondelus, direktè lapolis Nip lan, e n ap met tèt nou ansanm pou n batay avèk yo. Dayè, pou m klè avèk ou, Wendel, gen 3 moun ki kapab livre depatman an. M mèt di w se komisè Muscadin, chèf pakè e komisè Muscadin, direktè lapolis Okay la, direktè lapolis Nip lan. Paske se nou menm ki detyen monopòl vyolans lejitim nan. Aktyèlman la, kote m ap pale avè w la, m apèn rantre. Zòt fè nay, m te nan lari. E m apèn rantre nan otèl Roxy ke m loje. Si kounye a la, yo ta rele m, yo di m gen 8 nèg ame ki pran tèl direksyon, yo nan tèl machin, sou pon lakay mwen an, m gen yon blende, m ap rele sòlda m yo, m ap di sòlda m yo, pran blende a, pran manch, atake nèg yo. M pa bezwen deplase. De menm ke direktè lapolis la tou. Menm jan l ka rele bakòp IDMO, li di 20 IDMO, e tèl direksyon, mwen menm kote m kanpe la, m kapab di w. Donk se jis pou m di w mwen menm, e m gen mwayen pou m batay a nèg yo. Yè swa m t ap pale avèk yon jounalis trè rekoni de la Repiblik, ou di mwens nan mond lan. M te voye yon foto ba misye pou m moutre misye ti mesye bandi yo, asasen yo, kriminèl yo, m pa pè yo. Foto sa a, se yon gaz lakrimojèn ke m genyen, m voye ba li. E nan jè, apre emisyon an, m ka voye l ba ou, e m ka voye l ba ou. Donk, pa de presyon, pa gen presyon. Komèsan yo, antreprenè yo, òm dafè yo, nèg yo dwe vakye avèk okipasyon yo. Oke? Yo dwe patisipe nan tout aktivite ekonomik. Asiyatè avèk kesyon rara, delege depatmantal la kanpe a, bon, se dwa l antanke otorite, m pa gen pou m pale anfas li, alega de desizyon ke l pran. Men sof ke pou mwen menm, chèf pakè Miragwàn nan, popilasyon an dwe pran lari a e enjoy your trip. Paske se strès y ap retire, sa pral kreye plis pè lakay yo, kantèske te konn gen rara, e yo rantre l. Donk, antanke otorite, ou pa gen pou pè, ou pa gen pou entimide lapè tou. Oke? M pa di w nèg la, se ou menm ki pou pran pòz pi brav ou. Paske brav pa ekri sou tonm pèsonn moun. Men antanke otorite, si gen rara, ou konnen vakabon di ap pran vil la, sa w gen pou fè, se mobilize lapolis, mobilize ekip pou sekirize popilasyon an. Leta pa gen pou fè bak. Leta pa gen dwa ajenou. Leta dwe avanse. Leta pa gen pou l pè. Atravè lemond, Leta pa pè. Kòman pou yon nèg otorite ou ye, ou leve yon bon maten kounye a la pou w di pou pè, pou w ap sesi, pou w ap sela, non. Donk nou pa pè nan depatman Nip la, nou pa pè nan depatman Sid la. E nou gen mwayen pou n batay a nèg yo, n ap tann nèg yo. Dayè nou di l deja, si 5000 nèg, e pou nèg yo di y ap pran vil Okay, omwen nèg yo bezwen apeprè 5 a 10 mil òm. La kesyon 400 ti vakabon, 2 300 ti vakabon ka debake nan Nip. E mò. Tout ap mouri. Popilasyon avèk nou. Nou gen mwayen, nou gen zam. Dayè m klè avèk ou, Wendel, m poko janm itilize menm 1 pousan nan katouch ke prezidan Jovenel te ban mwen. Menm 1 pousan? Menm 1 pousan m poko janm itilize. Ok. Men, komisè, e, pa egzanp, nou santi, daprè enfòmasyon ki vin jwenn nou, ke anpil moun Okay ta un peu panike, yo pè lè yo aprann menas ke gen nèg ki ta disimile kò yo kèlke pa pou yo atake, pou atake yo. Moun yo un petit peu, yo panike. Yo panike dans le sens, on panik ki jistifye dans la mesure où chak fwa bandi yo anonse y ap pran yon zòn, yo pran l kanmenm. Chak fwa, ou ankò yo pase toujou de la parole aux actes. E se petèt youn nan rezon ki fè moun yo panike a. Mesaj pou moun nan sid yo, se ta pou di yo ke rete tèt frèt, kite tout sa sou kont komisè Muscadin an patikilye e an jeneral konte sou fòs de lòd yo? Sa de menm. Kanta ti mesye bandi yo, asasen e kriminèl yo, sa de menm. Dayè, e a 100 pousan sa nèg yo di a pa ka verite, paske nan mwa dout ane pase, fò w pa bliye gen yon sèten, bon, yon ti, youn nan ti vakabon gresye yo ki te fè yon live kote ke l te di avan desanm l ap pran Miragwàn. Èske l te janm ta rive pran l? Dè ke nèg la di sa, nou menm nou ogmante agresivite nou. Oke? Paske kantite zam pou nou genyen, nou genyen l deja, kantite bal pou nou genyen, nou genyen l deja. Kantite sòlda pou nou genyen, polisye udmo, polisye CBI, polisye sikilasyon, polisye SDPJ ki nou genyen, nou deja genyen l deja. Donk nou jis ogmante agresivite nou alega de nèg yo. Oke? Donk nou pa gen pou pè nèg yo. Oke? Donk nèg yo te anonse y ap pran Nip, yo pa ka pran Nip. Donk nèg yo anonse y ap pran Okay, yo p ap ka pran Okay. Yo mèt konte sou peyi a, yo mèt konte sou mwen. Nou gen mwayen, nou gen zam, nou ka batay avèk nèg yo. Donk monopòl vyolans lejitim nan, se mwen ki genyen l. Se direktè lapolis la ki genyen l, se nou lèzot. Èske, komisè, ou tande pa egzanp ki sa k ap pase Pòtoprens, ou tande sa k ap pase Kenskòf, ou tande sa k ap pase, sa k sot pase la Mirebalais, kijan ou ka entèprete zak sa yo ou menm? Bon, e tout sa k ap pase nan lòt zòn yo, m mèt di w se kote k pa gen chèf, se kote k pa gen komisè Muscadin, se kote k pa gen Charles François, se kote k pa gen Guy Mondelus, se kote k pa gen direktè lapolis. Oke? E tout sa yo fèt an konplisite avèk otorite yo. Paske senp, e kèlke ti vakabon pa kapab di w konsa ke y ap anonse, yo anonse ke y ap vin pran yon depatman, pou nèg yo pran depatman vre. Si nèg yo se komisarya y ap pran, ke w livre komisarya ba nèg yo, ou mete w ozalantou de komisarya, pandan nèg yo ap rantre, ou met bal sou nèg yo. Bon nèg yo di y ap atake vil Okay, premye kote y ap pran se lakay mwen. Mwen menm, aktyèlman la Miragwàn, m pa pè non. M pa pè. Paske ti mesye lakay mwen yo konn sa pou yo fè. Depi nèg yo vle rantre nan kay la, y ap antre. Ok? Men tout kote yo kanpe, y ap pran bal. Kèlkeswa kote yo kanpe a, y ap pran bal. Men, ban nou yon ti eksplikasyon, komisè, paske la, e jan ou te di l deja, Miragwàn parèt yon defi pou nèg yo. Èske se tou senpleman paske w gen zam, paske w gen volonte, paske w gen bal? Èske se sa l ye? E li pa 100 pousan sa. Men sof ke m gen popilasyon avèk mwen an premye, answit m gen enfòmasyon. Moun Miragwàn viv de sa m te kapab rele de sendwom ensekirite a. Otrefwa, Chalon, yo te pè, yo te kouri deja, yo p ap kouri ankò. Donk, a chak fwa yo di ensekirite, moun Miragwàn pran sa oserye. Donk, jodi a, kèlkeswa nèg ki se gang, ou pran yon chofè taksi, ou pran yon chofè motosiklèt, depi nèg la idantifye w se bon gang nan, men ki bò w soti, w a zam sou ou, l ap fin depoze w, l ap tounen vin chache m. M pa konn si w konprann. Donk, la kesyon nèg yo anonse, yo di y ap pran Gran Sid la, sof ke mwen menm m ta swete, si yo t ap vini vre, fòk chèf gang yo la, fòk Ti Lapli la, fòk Izo la, pwobableman se sa k pral delivre peyi a. Se swa yo ganyan, oubyen tout peyi a pèdan. Men m ta renmen nèg yo la. M pa vle pou nèg yo ap voye ti sòlda yo. Fòk Lanmò 100 jou la, oke, Izo, Ti Lapli, tout chèf gang yo nèt, ke nèg yo debake an feso. Lè sa a, pou n fè batay la avèk yo. Paske popilasyon an deja pare. Men m p ap voye popilasyon pa m nan nan batay. Paske li pa gen zam nan men l, m p ap voye l al mouri. Men sof ke m di l mache telefòn li, rele m. Di m men ki bò nèg yo kanpe, men ki koulè rad ki sou yo. M ap atake nèg yo avèk boulè wouj. Dayè m gen dyaspora k kanpe avè m, ki ban m mwayen, ki ban m tout kalte materyèl pou m batay avè. Wendel, 2 mwa, 2 mwa de sa, pandan m ap pase sou machin mwen, m gaz kole fon de nèg. Yon nèg ki kanpe pou li fè m kado yon valiz ki genyen 24 chajè ladan l. Wi, men kot nèg sa jwenn li, komisè? Ah, m pa konnen. Misye di m l ap viv an Frans, TG, men sa, men sa, men sa m fè w kado. Lè m ouvè valiz la, m jwenn 24 chajè ladan l vid. Ok, 24 chajè ki rive 5.56, donk ki p ap ka monte sof sou Galil la, paske Galil la avèk Kalash la, 2 zam sa yo, yo gen chajè inik. Men li monte sou AR 15, li monte sou M4, li monte sou T65, li monte sou tout zam ki tire 5.66. Se jis pou m di, mwen menm m pa pè, m gen mwayen pou m batay avèk nèg yo. Si m pa batay avèk nèg yo, se mwen ki pa vle. Alò, gen anpil moun ki kapab di ke kòman, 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 kijan n ka eksplike ke popilasyon an li kolabore avè w, li ba w enfòmasyon, e popilasyon lòt kote yo pa ka fè menm bagay lan. Gon mistè otou de sa, komisè. Non, men, mwen menm, lè yo ban m enfòmasyon an, 1, enfòmasyon an pa filtre. 2, m reyaji rapid. Lè popilasyon ba w enfòmasyon, ou pa reyaji, sou moun li ba w enfòmasyon an tou, w ap moute desann. Li vin devyen pè. Pa kont, li panse ke enfòmasyon sa a al jwenn li. E li panse ke enfòmasyon sa a kapab tounen kont li. Kontrèman avèk komisè Muscadin, chèf pakè Miragwàn nan, lè yon nèg rele m, li ban m yon enfòmasyon, mwen reyaji sou li. Tèlke yè, du côté de, bon, pandan m te nan vil la, gen yon nèg ki rele m, li di, ah, CG, gen yon nèg ki fèk fè m pale avèk ou bò Pòtoprens la. M di, kisa l di w? Monchè, misye di m konsa ke nèg la, nèg la sonsonn nan. Misye di m konsa, nèg la fè m konprann ke e nan jou k ap vini yo la, se li ki pral gen kontwòl dwàn nan. Paske dè ke nèg yo fin pran Gran Sid la, se misye yo pral mete pou responsab pewòl e dwàn Miragwàn nan. Menm kote a tou, pandan misye arete nèg la, sa misye di, bon, si w vle, ban m fè w pale a bòs la. Li rele nèg la, li pale avè l. Lè fin rele nèg la, li pale avèk li, li pase l chofè a. Lè fin pase l chofè a, li di, a, w pa benyen pè non la, misye sòlda misye ye, e misye atè a, misye gen kèlke bagay l ap antame pou mwen, e m pale a misye deja, m di misye fè tèt frèt, kanta Muscadin avèk tout ti ekip li a, nan jou k ap vini yo la, n ap fini pa atake nèg yo. Se sa misye di m. Nou debake, nou jwenn nèg la vre. M pran telefòn nèg la vre. M gade dènye nimewo a, m konpoze dènye nimewo a, nou jwenn moun pou n jwenn nan vre, ke l te fè l pale avèk li a. Enben, jodi a kot misye? Misye absan wi, misye tonbe. Kòman l te ye? Enben, Miragwàn se konsa l ye. Lè w ban nou enfòmasyon, nou trete l, epi nou reyaji sou li. Donk, bandi yo, asasen yo, kriminèl yo, Wendel, nou p ap bay nèg yo chans nan nip. Oke? Donk, popilasyon an dwe rete tèt frèt, kè poze. Komèsan Okay yo, antreprenè, òm dafè yo, pa pè. Oke? Yo mèt konte sou mwen, yo mèt konte sou ekip mwen an. Dayè, m di w yon bagay ki fò w pa konprann. Menm jan direktè lapolis Okay la ka chita nan biwo l, li rele yon bakòp, li di, pran 20 nèg, atake tèl kote, atake tèl gwoup dòm, mwen menm tou m kapab fè l tou, kote m kanpe la. Komisè Muscadin, Komisè Muscadin, ou pale de bon relasyon w gen avèk direktè departemantal Sid lan, e ou pale de bon rapò ke w gen avèk li, men ou pa pale de rapò ke w gen avèk direktè departemantal nan depatman kote w ye a ki se nan Nip. Kòman relasyon yo ye? Èske lè gen de, èske gen lè, lè gen de mezi enpòtan konsa ki dwe pran, e èske se pa de bagay ki fèt an konsètasyon oubyen an konsiltasyon avèk diferant otorite yo? E mwen menm avèk direktè depatmantal Nip lan, nou se de zèl yon sèl zwazo. Nou se de kawotchou yon sèl bisiklèt. Se de frè ki la, nou se lekòl kay frè, menm kantèske toujou devan m. Oke? Donk misye se pwomosyon gran frè m, e mwayenn nan, e misye se jenerasyon gran frè m. Sof ke misye avèk mwen se frè, e n ap batay de konsè, nou pale chak jou, pa gen batay san mwen menm, pa gen batay san li menm. Dayè, avèk misye m vrèman konfòtab, Miragwàn konfòtab. M gen yon katèl may, m gen yon katèl meri ki dirije pa Admirab Noiseau, tout ekip li a se pa m. M genyen, m te kapab di w, e komisè Adrien Examen y apèn voye ban mwen la, bon, m vrèman konfòtab. Lè m deplase, m kite misye nan depatman an, m prete misye kèlke manch long, m di misye men, jere depatman an an absans mwen. Ok, donk nou pa pè, nou gen yon nouvo direk, nou gen yon nouvo, m te kapab di w delege depat, vis delege depatmantal, mwen nan mèt di w ki mete tout pye l, tout pwa l nan balans lan. Donk nan Nip, gen yon fizyon, ok, gen yon feso k fèt antre nou menm. Menm tribinal premye enstans lan, pa le byè de dwayen tribinal premye enstans lan antre nan batay ak yon gang nan, paske nèg sa yo se nèg nan Nip, yo deside p ap kouri. E tout kanpe avèk mwen paske yo wè pa gen abitrè k ap fèt. Ok, pa gen bras, pa gen dil, nou pa nan anyen ki wong, nou pa nan madanm nèg, nou pa nan fanm nèg, nou pa manje nan men moun, nou pa bwè nan men moun. Wendel, pa gen nèg ki konn kote m manje nan peyi a, pa gen nèg ki konn kote m bwè. Menm kote m dòmi, pa gen nèg ki konn kote m dòmi. M apèn rantre nan OPC la. Men, kiyès moun ki konn konnen kibò m te ye yèswa? Yèswa se alachas m te ye wi, m t ap chache vakabon. Ok, donk sa k ap fèt sou rezo, sa k ap fèt sou rezo yo Wendel, w ap tande m? M ap tande w, m ap tande w. E 10 pousan k pale wi. 90 pousan pa pale. Sèl ke yè, piti k rele Sonsonn nan, e lè m debake, m jwenn misye avèk koulè rad ki rodi a, mwen entèsepte misye, m pran telefòn li, m gade dènye apèl konpoze, m konpoze apèl la, e m tande vwa a. Lè m, dayè depi m tande vwa a, m deja wè kiyès, se pa gen pwoblèm. Misye di sa, misye mande, misye, lè misye panse se nèg la, m di non, se pa misye, se chèf pakè Miragwàn nan, sof ke nèg, e nèg ki pale avèk ou a, misye absan. Men, komisè, anpil nan moun sa yo ke w entèsepte nan Miragwàn, èske, alò, w a di nou, kòm se pa djòb pa nou, e pa djòb pa m li ye, m pa konn ba yo pi byen, èske moun sa yo pa t ap pli itil avèk enfòmasyon ke yo kapab bay nan kad lit lan ke tiye mesye sa yo? Èske, èske resevwa, wi. Ou kapab bay enfòmasyon? Ou kwè yo bay enfòmasyon? Yo bay enfòmasyon? An, ou panse yo kapab bay enfòmasyon? Oh. Dènye fo polisye, dènye fo polisye ki genyen la a, Wendel, selon deklarasyon misye, se bagay ki pou kraze yon bò nan peyi a, wi. Misye di men kiyès ki ba l inifòm IDMO, men kiyès ki ba l inifòm BLTS, men ki nèg, men nan ki enstans, wi. Misye nonmen non otorite nan primati, wi. Misye nonmen non otorite ki se wo grade nan PNH la, wi, frè m. Ki ba l inifòm. Ki ba l inifòm lapolis e ki te fè l kado manch long, li te raze l, li fè li vann manch long sa a pou 5000 dola ameriken. Men, pou yon nèg Pòtoprens. Men pou fè kisa? Yo ba li, yo ba li sa yo pou fè kisa? Ah, m pa konnen frè m. M pa konnen frè m. Antouka, sa m ap di w la la, e pa sèl mwen ki ka di w li. Se yon bagay ki pase lontan, komisè? Se yon bagay ki pase lontan, entèsepte fo polisye sa? Misye apèn absan. Misye apèn absan. E yo te arete misye. Lè yo arete l, misye, fò m di w byen, misye chak jou misye te nan biwo m. Chak jou misye nan zòn nan, pòtab lapolis li sou li, bidyo l sou li, zam lapolis li, misye tout kote nan peyi a. Misye dipe tout moun, pa gen kote l pa rantre, dayè tout nèg kwè ke misye se chèf misye. Pafwa l di l se bòy, pafwa l di li se kisa sa ye. Donk finalman, gen yon filature ki te fèt sou misye di kote de Sen Michèl. Yo fini pa arete misye, yo voye misye bay SDPJ, SDPJ tande misye, misye di li se 26èm pwomosyon, lè yo mande l ki klas li, li di l se 26, lè yo mande l, de tout kesyon yo poze misye reponn. Lè yo mande misye kiyès ki te direktè akademi an, a sèt epòk li pa ka di kiyès. Lè yo mande l kiyès ki te fè tèl kou pou li, li pa ka bay kiyès. Lè yo di misye pou l bay non 5 enstriktè anndan akademi an, li pa kapab di kiyès. Alòske misye gen badj li, misye tout kesyon yo poze l, afè 10, 10, 10, 4, 10, 17. Yo ta mande misye klas li, pwomosyon l, seksyon l, a, tout kesyon yo poze l, li reponn. Men finalman, misye pa konn direktè akademi an. Li pa konnen kèlke enstriktè ki te fè kou pou li. Donk, yo te arete misye, yo te voye misye ban mwen. Lè yo voye misye ban mwen, te chwazi di misye ale, pa peche ankò. Men devèn pa l, sou pakou l pandan l prale, misye tonbe. Misye absan jodi a. Ok. Wi. Alò, dènye eleman ou sot pataje avèk nou la, komisè, li ekstrèmman enpòtan, paske ou di ke ta gen gwo zotobre, byen, byen plase, ki, ke misye site non, ou ankò ke l revele, ki te de mèch, ki te de konivans avèk li, e se de bagay ou di ki ta kapab. Ou gen non moun yo? Oh, oh! Si m pa ba yo, yo, e pa pè m pè non. E se moun ki nan primati, ki nan lapolis lan kounya la toujou, jodi a? Nèg ki te nan primati a sèt epòk. Nèg ki te nan primati. Donk, il y a prèske, m te kapab di w, 9 a 10 ans de ça. Ke misye nonmen non. Ok? E misye di li te nan bakòp nèg yo, li te nan ekip nèg yo. E donk, nan sans sa, nou ka konprann kòman l ka difisil pou eradike banditism lan. Si tout moun sa yo, jan w di l lan, yo gen moun k ap travay pou yo sou teren an, veritableman, komisè. M pa di l ap travay pou yo. M p ap kouri di sa. Men sof ke lè yon nèg ou se otorite nan lapolis, m ka konprann ou ka toujou gen yon sivil ki detache e ki se, m te kapab di w, rapwoche w. Men ou pa ka ba l inifòm lapolis la. Ou pa gen dwa met inifòm lapolis la sou do l. Vwa ke w ap ba l zam. Wi, ou te ba l yon zam. Li mèt vin pa avèk ou ankò. Èske ou pran zam sa a? Nèg m ap pale avè w la, l tande. Paske m gen enpresyon e otorite lapolis yo e enfòme misye kanmenm, yo di nou sa k genyen. Men kòm sou senp deklarasyon yon endividi, ou pa kapab, e bon, sa nèg la di a, a 100 pousan, li ka verite, pwobableman tou, e li ka manti. Men mwen menm, mwen di a 95 pousan sa misye di a se verite. Paske misye di, misye bay tout detay e enfòmasyon. Wi, men èske sa fè de li, èske sa fè de li yon kriminèl, komisè? Le fèt ke, le fèt ke l gon inifòm lapolis, èske sa fè de li yon kriminèl? E misye ke de kriminèl dèyè. Si gon lòt moun ka envante e pou li se li menm. Se sa menm. Paske ban m pale, yon nèg ki gen inifòm lapolis, ki gen badj lapolis, ki di ke li se polisye, li gen zam lapolis sou li, li tout kote nan peyi a, kiyès li pa ka tiye? Non, alò, rezon k fè m poze w kesyon an, se paske konn gen de direktè, konn gen de chèf de lapolis ki konn genyen de sivil ke yo fè konfyans, e moun sa yo konn avèk yo, e yo konn ba yo inifòm, yo ta kapab, pa yo konn, yo ta kapab ba yo inifòm, antanke bra dwa yo. Se pa sa k pase. Sa ka toujou rive. Nou nèg prezidan de la repiblik, ou ka toujou gen 20 nèg avèk ou, 20 òm de konfyans ou. Mwen menm antanke komisè gouvènman an, m gen prèske 15 a 25 nèg òm de konfyans ki se fanmi m, ki se pwòch mwen, mwayennan ki avèk mwen. Men m pa ka oze non frè m ba nèg yo inifòm lapolis. Dayè kote m jwenn inifòm lapolis sa a? M pa DG lapolis, m pa chèf nan lapolis, m pa ka gen inifòm lapolis. Ok, donk pou kèlkeswa rezon an, yon nèg pa kapab gen inifòm udmo lakay ou, ou pa kapab genyen zam lapolis, ou pa kapab genyen inifòm plizyè diferan inite nan lapolis la. M gon dènye kesyon, m gon dènye kesyon pou ou, komisè. La, jan w prezante Miragwàn, se ke s on komin ki plizoumwen gon ti moso sekirite gras a efò ki ap fèt la. Non, e pa ti moso non. Miragwàn, m te kapab di w gon asyèt sekirite. Gon asyèt sekirite. Sekirite pa nan la, e tout moun nèt jwenn ladan l. Pa t kesyon de asasina, pa t kesyon de vòl a men ame, pa t kesyon de nèg ki gen zam k ap tiye moun. pa t kesyon de tèl zòn, wi, moun pa ka pase. Non, pa gen bagay konsa Miragwàn. Non, Miragwàn se yon lòt eta li ye. Ok. Mwen kapab di w Miragwàn se yon eta. Mentnan, komisè, vrèman pou n fini, pa rapò a sa k ap pase nan peyi a, ankò mwens nan Pòtoprens, kisa w wè k te kapab fèt pou Pòtoprens? Lapolis la sèlman ki pou gen lòd. Jou lapolis la gen lòd nan men l, l ap reyaji. Dayè SWAT kapab, UTAC kapab, udmo Lwès kapab. E lòd la se pou ba yo wi. Ou kòm di w sa deja. Jou ou rele SWAT, ou di SWAT, men vilaj. Ok, nou remèt ou vilaj la. Nèg yo ap degaje yo avan yon mwa. Nèg yo ap chase tout vakabon, popilasyon an li menm. L ap mache, l ap file manchèt li, men yo gad m la, m ap kanpe, y ap travèse, m ap pran yo. Dayè nèg yo pa ka goumen a lapolis. Nèg yo gen sitirans. Jou leta bay SWAT lòd, di men pran vilaj, fè m konfyans, p ap gen vilaj ankò. Ok? Anben, komisè. Anba la, yo remèt UTAG li, yo remèt BRI, yo remèt inite nan lapolis la, yo di mesye mache pran nèg yo. Paske nèg yo pa gen dwa ap frape, y ap opere, lè nèg yo prèske rive sou sib la pou y ap rele yo. Se ke ki diferan de mwen menm. Lè m pral frape, pa gen nèg ki ka oze di m, ou fò m rele w inèdtan avan oubyen dezèdtan avan, katrèdtan avan, jan yo di anpil direktè lapolis la. Kòman yon nèg ye direktè lapolis li ye, ou konprann, pou chèf Pòtoprens ap fè yo konprann ke fò yo anonse yo 24 èdtan avan kèlkeswa operasyon ke y ap fè. Pa gen bagay konsa non Miragwàn. Mwen menm lè m pral frape, ou wè lè m pral frape tout telefòn fèmen. E menm kan se telefòn mwen te ouvè sa k genyen? Lè yon nèg rele m ap voye w anlè. Semèn pase a m gen yon tip m sot pran Okay. Lè m sot pran misye pandan misye nan machin mwen, an verite wi menn, gen yon otorite nan lapolis la ki rele m ki di misye te pwòch li, kisa m ka fè pou misye. Kounye a m esplike misye, m di misye nèg sa a men kiyès ke l te tiye Pòtoprens, li te tiye direktè lakonfyans lan. Men kiyès ke l te tiye, men kiyès misye te tiye. Ok, misye voye yon polisye udmo vin kote m kòm patnè m, kòm frè m. Pandan nèg la nan machin nan di m men sa k genyen, men sa k genyen, l ap fè m pale ak entèl. M di misye jamè. M pale avèk misye deja, m di misye pa gen ka fèt pou misye. Men kout telefòn pa ka sove yon nèg nan peyi a. Gen yon grenn bagay ki ka sove w, ok, se sa ou pa t konn fè, yo akize w podyab ou. Ou pa t asasen, ou pa t bandi, ou pa kriminèl. Yo lage fos akizasyon sou ou. Lè n tcheke w, nou jwenn ou, nou jwenn pa t gen sa. Mwayennan w ap rantre lakay ou pèzibleman. E pa konn gen risk tou pou gen de inosan ki viktim, komisè? Jamè, p ap janm gen sa. P ap janm gen sa. Pa t genyen l, p ap janm genyen l. Se fo e achi fo. W ap sonje gen yon nèg ki te tonbe yon zam polisye nan men l di kote de Dupak. W ap tande m? M ap tande w. Nèg ki te ba misye zam, misye te gen yon zam polisye. Misye rele Robenson je crois. Misye te tire sou yon nèg nan yon veye, misye ba nèg la bal, nou debake n al arete nèg la. Men si nou debake n al arete w, mwayen nan men nou te wè w, se pa vre? Nou pa tire sou ou, nou di w kanpe la. Ou pa ka kouri antre anndan kay la, depi w fè sa w antre anndan kay la, ou degene epi ou met bal sou nou. Lè sa nou menm fòk nou reyaji. E lè n reyaji, n ap reyaji avèk dènye rigè la. Paske nouvèl la se nou ki pote l ale. Lè sa a, anpil pale anpil ki te fèt, men pèsonn pa t wè non. Zam ki nan men l lan, zam lapolis la ki nan men l lan, ki mouri depi bèl dirèk la kote l te jwenn li. Men zam sa a kiyès ki te ba li l? Se yon minis wi ki te ba yon sè misye l. Ki te bay yon sè, yon sè jenòm nan li. Yon minis sou gouvènman Ariel la ki te gen bòn relasyon avèk yon sè misye ki te ba l zam nan. E m ka di w ki minis li ye. M pa gen enterè pou m di l, men m ka di w ki minis ke l ye. E l ap tande m la a. Misye pa t ka rele m mwen menm, men misye te fè rele m. E se te lè m te arete misye, lè misye te fè yon pwòch li rele m, m te voye pwòch la anlè, m te oblije rele minis jistis la, fè minis jistis la di m libere manman an misye. Paske se manman ki t ap fè kouvèti pou li anndan kay la. Men m te gentan arete manman an. Kòm minis lan di m libere l, m libere l. Kòm manman an pa t yon asasen, l pa t yon kriminèl, m te libere l. Men m di w se yon minis nan gouvènman Ariel la ki te bay misye zam sa a. E tout presyon w te wè t ap fèt la yo, e minis lan ki t ap fè l de konsè avèk ti mesye dwa imen yo. Se ke m pa pè nèg yo. Bon, ebyen komisè, e nou tande, nou wè bagay yo, bagay yo pa piti, bagay yo, yo anpil, men nou retni ke ou di moun nan yo, moun dans le sud, rete kè kalm, l ap difisil pou mesye yo ta. Dòmi yo. Moun yo mèt dòmi tout dòmi yo. Moun Okay. Wi, moun Okay, moun gran sid la mèt dòmi tout dòmi yo. Paske nou menm nou pa dòmi pou n siveye yo. Ekip pa n nan pa dòmi pou siveye yo. Komisè Elliott pa dòmi, komisè Guy Mondelus pa dòmi. Komisè Adrien Examen alapèn rantre tou ansanm avèk mwen. Ok, m te nan lari, misye te nan lari tou. Avèk tout ekip nou. N ap tcheke vakabon. Ok? Mèsi bokou. Se sa. Dieu seul sait konbyen nèg k ap soti Pòtoprens sou bato ke nou entèsepte 2, 3 è di maten.